Bonjour, bonsoir. Bonsoir pou tout moun ki pral gade videyo sa. Bonsoir pou tout moun ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Bonsoir pou tout moun ki ap pran, k ap resevwa mwen sou chanèl YouTube. Bonsoir pou tout youtubeurs yo. Bonsoir, mwen fè pati fanmi nou kounye a. E mwen di tout moun bonsoir, ke tout youtubeurs mwen abòne ansanm avèk yo, se koz yo menm ki fè mwen pouse mwen vin kreye yon chanèl YouTube, paske mwen gade anpil ayisyen, anpil youtubeurs ayisyen, mwen gade nou anpil, epi mwen menm, Ok, kòm jan mwen te gen ide pou mwen kreye yon chanèl YouTube, ok, jodi an mwen kreye l, epi mwen deside pataje yon videyo ansanm avèk nou. M ap di nou tout mèsi, mèsi pou moun ki pral gade videyo sa. M ap di nou tout mèsi pou moun ki pral like videyo sa. Mwen pral di nou mèsi pou moun ki ap pataje e ki ap kòmante. E m ap di nou mèsi tou pou tout moun ki genyen ki pral poze m kesyon. Mwen prè pou nou poze m kinenpòt kesyon. Ok? Mwen la pou mwen pale ansanm avèk nou, mwen la pou m ba nou konsèy, mwen la pou m dyaloge ansanm avèk nou. Men, jan m di nou an, poze m nenpòt kesyon ke nou vle. M ap reponn nou, ok? Jodi an la, mwen vle pale nou de mwen menm. Mwen pa prale twò lwen, paske m pa vle videyo a twò long, ok? Men, m ap kòmanse pale ansanm avè nou, m ap di nou de pakou mwen. Ok. Mwen se yon Ayisyèn, mwen ap viv o Kanada aktyèl. Mwen t ap viv Ayiti, mwen fè tout klas mwen kindergarten an Ayiti. Mwen fè segondè mwen an Ayiti. Ok. Apre sa, mwen chwazi ale fè inivèsite mwen an Repiblik Dominikèn. Ok. Mwen t ap viv an Ayiti, nan vil peyi natal mwen, ok, kote mwen ne, ki se vil Bonè Sodo. De segondè, mwen kite Ayiti, mwen antre an Repiblik Dominikèn, mwen al kontinye etid mwen, mwen etidye syans enfimyè an Repiblik Dominikèn. Ok. Ok, pandan mwen an Repiblik Dominikèn, mwen vin twouve viza, m ap antre sòti, antre sòti Etazini. Ok, pandan mwen Etazini, mwen di m ap antre Kanada. Mwen deside mwen antre Kanada. E le moman premye fèt, premye videyo m pral lage sou YouTube lan, pou m pale de mwen menm nan. Men m swete pwochèn videyo mwen pral lage a, se nou menm ki pral poze mwen kesyon, moun ki pral wè videyo sa a, ki ta renmen konnen plis bagay de mwen menm, ki pral poze m kesyon, se nou menm m ap ret tann pou m kapab reponn nou. Jan mwen di nou an, mwen fèt Sodo, mwen ne Sodo, mwen fè kindergarten mwen Sodo, mwen fè segondè mwen Pòtoprens, epi mwen antre Sendomeng, mwen ale fè inivèsite mwen. Ok? E, jan ke mwen di nou an, mwen m te di nou non m deja. Non mwen se Dorvilus. Prenon m se Denicile Dorvilus. Se Denicile, eskiz mwen. Ok, mwen ap viv Kanada kounye an la, aktyèl. Mwen ap viv pou kont mwen, mwen pa genyen moun k ap viv ansanm avèk mwen. Mwen se dènye pitit manman m. Mwen se dènye pitit manman m, ok. Mwen se yon jimèl. Nou se de fi nan jimèl la, ok. Manman m genyen 6 pitit, 2 gason, 4 fi. De gason yo ap viv Ayiti, youn nan fi yo ap viv Ayiti, youn ap viv an Repiblik Dominikèn ansanm avèk manman m, epi youn Etazini, mwen menm mwen o Kanada. Mwen pral genyen 30 an 9 oktòb la la. Mwen pral genyen 30 an. Kèlke jou, 2 semèn, an 2 semèn mwen pral genyen 30 an. E mwen genyen yon moun nan vi mwen. Ok, men nou pa viv ansanm. Li ap viv yon lòt kote, l ap viv an Espay, mwen menm m ap viv o Kanada. Men nou genyen pou nou ap viv ansanm trè byento, li genyen pou li antre vini jwenn mwen. Li se yon doktè, mwen menm mwen se yon enfimyè. Mwen panse ke avèk opsyon sa, mwen genyen pou mwen ba nou yon, pou m pataje ansanm avèk nou, yon ti eksperyans de sante. Ok? Mwen ap viv Kanada, mwen ap travay, mwen genyen pou mwen ale lekòl, ke pwosesis yo an kou, m ap ret tann toujou pou yo rele m, epi pou mwen ale kontinye nan enfimyè la. Nou konnen ke menm Ozetazini, depi w pa t etidye pati sante nan peyi a, whatever kote w te etidye l lan, depi w vini ladan l, w ap retounen back. Ok. Ou p ap retounen back a 100%. Men sa depan jan ke w te konn pase matyè yo, ok, kou yo, sa depan jan w te konn pase yo, epi ekivalans ke w vin fè a pa rapò de baz yo bezwen isit lan, sitou mwen menm k ap viv o Kanada, sa depan de baz yo bezwen nan men m nan, ok, y ap ban m aksè pou m pwolonje ladan l. Men se pa kòmsi se a zewo m ap retounen. Paske mwen deja kòmanse pwosesis lan, e daprè tout enfòmasyon, tout rezilta ki vin jwenn mwen, m ap fè mwens ke 1 an lekòl pou m kapab vini yon enfimyè nan peyi a. Ok. Se sa ke mwen vle pataje ansanm avèk nou. Bon, kòm mwen poko di anyen de plis, se nou menm m ap tann ki pou poze m kesyon pou mwen kapab reponn nou. Mwen panse, mwen swete ke n ap bay videyo sa yon like, n ap kòmante, n ap pataje. Ke m ap ret tann kesyon nou, mwen a la dispozisyon pou m reponn nou. Mwen renmen nou tout. E m renmen tout moun ki pral gade videyo a. Mwen renmen tout moun ki pral kòmante. Mwen renmen tout moun ki pral pataje. E YouTubez, YouTuber ki deja an liy yo, ke mwen konnen nou pral wè videyo sa, nou menm tou, n a ban mwen yon ti konsèy avèk moun mwen abòne ansanm avèk yo deja, kòm mwen menm se yon nouvèl, n a ban mwen plis detay, n ap ede m pou m grandi chanèl la, epi tou se konsa tou m ap pataje ide ansanm avèk nou, nou menm tou n ap pataje ide ansanm avèk mwen, mwen konnen nou la pou nou ede tout moun ki fèk ap vini sou YouTube, ok? Mwen di nou tout mèsi, ke mwen renmen nou tout. Bye.